Anmwe! Koko mare bouda, e pa lè w renmen, w ap gra la! Premyèman, Dezyèmman, Djoudi, ou renmen la w ap gra la. Lè m te vini avèk w ap gra la, se te yon prevansyon l te ye, ki te prevwa ke sa k te kapab rive anndan peyi a. Men malerezman, laprès kenbe mizik yo nan men yo, yo pa janm woule yo anndan peyi a, pou pèp la pran konsyans de eta l ap viv anndan peyi a, pou yo sòti tèt yo nan imilyasyon y ap viv anndan peyi a. Ebyen, kòm yo imilye mizik sa a, mwen menm mwen fè yon lòt mizik ki rele Koko mare bouda, mwen tande gen moun k ap di Koko mare bouda se betiz. Moman rive pou n frape pye n pou n libere, hey, hey. Poukisa n oblije ret ap gade? Moman rive pou n frape pye n pou n pran pouvwa n, woy, woy. Poukisa n oblije ret ap gade? Èske n pa wè mechan y ap fin avè n? Èske n pa wè kòman y ap fin touye? Ebyen kòm koko mare si bouda se betiz, 2004 grenn nan bouda pat betiz, ebyen an 2022 nou di yo se menm tenyen an, nou ba yo grenn nan boud, nou ba yo koko mare bouda pou n retire kò nou nan betiz, pou n pa janm ni di betiz e ni fè betiz nan figi moun. Anndan koko mare bouda a, Li te la pou n te libere 7 fevriye anba mechan yo. 7 fevriye 2021, pèp la ret chita lakay li, li pa pran lari pou l dechouke kriminèl yo. Ebyen, jounen jodi an, Jojo arive gra la. Ebyen, Jojo fè peyi a plis mal paske l arive mouri. Pandan ke li mouri an, sa vle di Ayisyen vin nan plis mizè. Ebyen, sa yo pa konprann, se pa yon 7 fevriye k genyen sèlman. Gen plizyè 7 fevriye. Ebyen, 7 fevriye 2022 a, li rive sou nou la. Nou di dyab la, kriminèl la, koko mare bouda nan men w renmen la w ap gra la. Anndan mizik Koko mare bouda, nou te gen pou n rasanble tout nasyon an 7 fevriye pou n al leve drapo n byen wo! Ebyen istwa mizik lan, lè w pale de koko mare bouda, ou wè lè w ap jwe kat, pokè, ou wè 7 mare 14, ebyen se li menm ki koko mare bouda. Sa vle di koko mare bouda se lè w pral wè pèp pral leve kanpe nan tout ti kwen anndan peyi a ak sa l gen nan men l pou l libere tèt li. Paske nou pa ka viv jan n ap viv la ankò, asyèt n ap manje anba pye n, n ap choute l a pye nou, kiyè nou anba pye nou, nou pa ka kontinye viv konsa ankò, manje n ap lote se sou fatra l ap lote, nou pa gen lopital, nou pa gen inivèsite, nou pa gen lekòl, nou pa gen anyen kòm lwazi nou, kòm desten nou kòm pèp. Nou pèdi tout fyète nou kòm pèp. Ebyen jounen jodi an, nou rasanble tout nasyon an avèk mizik Koko mare bouda a, nou di dyab la, koko mare bouda nan men w, ou renmen la a, w ap gra la a. Nou rete ap gade yo, chak jou moun ap tonbe, epi malpwòp ap di kite peyi n mache. San yo pa jamè wè sa k ap rive sou yo, men mwen konnen demen pi ta pi tris. Tris, l ap pi tris, tris, demen l ap pi tris, tris, l ap pi tris, tris, demen l ap pi tris. Ebyen vi pa mwen, vi pa m se yon vi ki trè, ki tèlman dwòl. Paske mwen menm, pote non di m ap travay ki koute m 250 goud pa jou, 1500 dola lemwa, ki di yon anbwate manje vann 250 goud, mwen menm mwen oblije pran kòb la, mwen esklav patwon an, mwen pran kòb la, mwen mete l nan lari an, mwen chita devan yon bak kleren pou m ap vann. Otanke yon atis ki fè yon mizik ki pote yon mesaj pou sove yon nasyon, pou epanye yon nasyon anba men kriminèl, ebyen se konsa m ap viv. Yo voye tire sou mwen 3 fwa deja. Men Granmèt nan syèl la pi fò paske nou di dyab la e li k renmen la l ap gra la. Men malerezman m pa gra la, Bondye sove lavi m mwen la toujou. Men mwen pa ka kontinye viv konsa ankò anndan peyi a. Mwen ekri mizik lan, se pa yon revelasyon. Lè m te di w ap gra la, se te pa yon revelasyon. Paske mwen te reve kochon t ap manje m sou pil fatra. Mwen wè ke yon pakèt kochon anvayi m pou yo manje m. Mwen di chou kochon chou, e sa k fè w wè anndan mizik w ap gra la a, mwen di chou kochon chou, e se paske mwen te reve m wè kochon ta pral manje m. M di, m m! Jan m fè rèv sa a gon bagay ki pral pase anndan peyi a. Epi mwen fè mizik w ap gra la a. Ou pa wè mwen menm se yon ti radyo k nan men m. Sa sa vle di? Sa sa vle di? Sa sa vle di ke m rete san manje pou m fè 2 grenn mizik sa yo. Men mizik la di, Kriminèl ou renmen la w ap gra la. Kòm etan done ke laprès la ap kache laverite, yo pa pase mizik yo, ebyen mwen vini avèk yon lòt mizik ki di mechan an, nou pran menm aspè grenn nan bouda 2004 la, ebyen nou di an 2022 a nou di dyab la, kriminèl, asasen, sitirè, monfoubè. Defwa m rete m santi m fristre, defwa m rete m santi m nève. Si m te gen pouvwa Bondye, mwen t ap fè tonnè boule, mwen t ap fè tonnè kraze.